misye pral di komisè a, li di komisè a, pran responsabilite w. Radio Mega. Misye di pran responsabilite w. Paske w pa konn ki lò k nan men w la. Boukante lapawòl. E se on bon lò. Boukante lapawòl. E pa prensip, pa respè ke m gen pou piblik la, m pa gen okenn analiz ke m pral fè sou arestasyon Félix Badio. Radio Mega. Sof ke m ap di w ke non Félix Badio site nan asasina Jovenel Moïse. E Badio te deja fè sikile plizyè nòt. Kounye a, m ka sèlman, an lye e plas danaliz, poze kèlke entèwogasyon. Ki enplikasyon Joseph Félix Badio dan lanmò, oubyen dan asasina, si w vle, Jovenel Moïse? Radio Mega. Gen rapò DCPJ ki di ke misye te nan zòn nan pe apre asasina prezidan an. Boukante lapawòl. Misye kominike avèk Ariel Henry, selon enfòmasyon DCPJ bay. E Félix Badio pa t nan kache, piske m sonje yon lè, e Félix Badio di, e n ap site, e mwen pase kay kote Louko nan radyo a, mwen kite yon lèt pou Louko. E efektivman, yo te bay misye akize de resepsyon lèt la. Sa vle di Badio te genyen yon kapasite pou l sikile. Enfòmasyon yo fè eta tou de misye abite 40 B e misye dèfwa li rete dan lotèl tou. Gen yon moun ki gen manèt Ayiti a nan men l, se li k ap detèmine kilè tèl pyon ap antre. Toujou entèwogasyon. Nou konnen genyen yon jij denstriksyon ki sou afè Jovenel Moïse la. Boukante lapawòl. Kounye a, m ka mande jij la, poze jij la kesyon an. Radio Mega. Majistra, èske w ap tande Badio? Radio Mega. Èske w ap fè yo pot Badio pou ou rapid? Pou sa Badio vo, pou sa l genyen an matyè denfòmasyon, èske Badio ka rete nan peyi a? Ou wè y ap pale w de lis sanksyon Nasyonzini eksetera. Bon w wè grenn sa a? Ou wè nèg ap pale w de lis sanksyon Nasyonzini, ou wè grenn bon lò sa a, bon jwè sa a? Hum, m p ap ba w manti. Misye gen panorama peyi a. Grenn sa ou wè k la yo pran la. Se pa etonan demen maten ou tande yo pran madan kòk. Sa p ap etone pèsonn. Enben, Leta fè travay ou, nou menm jounalis n ap tann enfòmasyon pou n kapab kominike avèk piblik.